kanpe la. Mwen salye reprezantan Primati, reprezantan Ministè Enteryè ak Kolektivite Teritoryal, reprezentan Ministè Jenès, Espò ak Sivik, reprezantan delege depatmantal Lwès, Gérald François, Komisyon Kominal Site Solèy, reprezantan Kès Asistans Sosyal, kad meri Site Solèy yo, pèsonalite sosyete sivil Site Solèy yo, jèn fanm ak jèn gason, mesyedam, mwen salye nou ankò on fwa. Se avèk anpil fyète, anpil espwa, anpil emosyon, mwen pran lapawòl jodi a pou nou lanse ofisyèlman Kan dete kominal Site Solèy 2026. Yon pwojè ki pote eslogan 500 jèn, 5 metye, 30 jou pou konstwi on avni pou demen. Jodi a se pa sèlman lansman yon pwogram fòmasyon pwofesyonèl. Se lansman yon nouvo vizyon pou jenès Site Solèy. Se lansman yon espwa pou plizyè santèn fanmi anndan Site Solèy, yon batay kont povrete, ap fèt nan objektif klè pou bay chak jèn nan Site Solèy yon metye pou yo ka konstwi avni yo, jan yo menm ak fanmi yo te toujou swete l la. Pandan 30 jou, 500 jèn pral resevwa fòmasyon nan 5 domèn ki gen anpil potansyalite sou mache travay la, kosmetoloji, mawokinri, seregrafi, dekorasyon evenmansyèl, reparasyon ak dekòdaj telefòn. Nou kwè fòmasyon sa yo kapab chanje lavi anpil jèn. Yo kapab pèmèt yo devlope talan yo, kreye pwòp aktivite ekonomik yo, yo jwenn travay epi sitwayen itil pou tèt yo, pou fanmi yo ak kominote a. Atravè pwojè sa a, nou vle bay jenès yo plis otonomi finansyè, fasilite entegrasyon yo sou mache travay la, ede yo jwenn pi bon oryantasyon nan sosyete a, epi sitou ofri yo yon altènativ reyèl devan fenomèn ensekirite jeneralize k ap ravaje peyi nou an. Nou konnen ensekirite a pa sèlman yon kesyon lapolis oswa lajistis. Li se tou yon kesyon opòtinite lè yon jèn jwenn fòmasyon, jwenn yon metye, jwenn espwa, li jwenn yon rezon pou l kwè nan lavni l, pou l pa al tiye tèt li ak yon zam ilegal demen. Se poutèt sa, nou vle fè apèl espesyalman bay Onorab Premye Minis Alice Didier Fils-Aimé pou li pote tout sipò Leta bay pwogram fòmasyon pwofesyonèl sa a nan Site Solèy. Nou mande gouvènman an fè Site Solèy tounen yon katye pilòt, kote ke yo kapab itilize fòmasyon, travay ak opòtinite ekonomik kou zouti pou konbat ensekirite. Nou kwè si eksperyans sa a reyisi nan Site Solèy, li kapab sèvi kòm modèl pou tout lòt komin nan peyi a. Mwen pwofite lanse yon apèl bay minis Jenès Espò ak Aksyon Sivik, ansanm ak Ministè Edikasyon Nasyonal ak Fòmasyon Pwofesyonèl, pou yo pran tout responsabilite yo nan akonpanyeman jenès la. Jèn yo bezwen plis espas fòmasyon, plis sipò, plis envestisman ak plis opòtinite. Jèn fanm, jèn gason Site Solèy, kan dete sa a se pou nou, se avni nou l ap prepare. Se pou nou pwofite chak minit nan fòmasyon nou pral resevwa yo. Aprann ak disiplin, travay ak. ak detèminasyon, epi kwè nan kapasite nou pou nou chanje lavi nou. Pou n defini pa difikilte nou yo. Nou pa defini pa prejije nou genyen sou Site Solèy. Nou defini pa rèv nou, pa kapasite nou, pa kouraj nou, ak pa volonte pou nou konstwi yon pi bon avni demen. Mwen remèsye tout patnè ki kwè nan pwojè sa a. Mwen remèsye fòmatè yo, ekip teknik la, manm komisyon kominal Site Solèy ak tout moun ki mete men ansanm pou n fè inisyativ sa a tounen yon reyalite. Mwen remèsye laprès ekrit e televize ki pral rann pwogram sa a gaye nan tout 10 depatman peyi a. Ansanm, ann bay jenès la yon chans. Ansanm, ann bay espwa yon plas. Ansanm, ann konstwi yon nouvo Site Solèy. Viv jenès Site Solèy! Viv fòmasyon pwofesyonèl! Viv lapè anndan Site Solèy! Viv lapè anndan Site Solèy! Viv. Oh, kot jèn yo? Bonjou! Bonjou! Kòman nou ye? M pa tande, m pa tande byen. Kòman nou ye? Mwen trè kontan la jodi a avèk nou. Mwen pwofite salye manm komisyon kominal la ki la avèk nou jodi an, ansanm direksyon ki nan komisyon kominal la ki prezan avèk nou, manm kabinè komisyon an, pèsonèl administratif komisyon kominal la ki prezan avèk nou jodi an. Nou salye tout jèn gason, jèn fanm, paran ki akonpanye timoun yo la maten an. Nou salye laprès pale ekri ak televize ki pa janm lage komisyon kominal Site Solèy la. Nou salye tout lòt zanmi ki prezan jodi a nan kad lansman aktivite sa. Yon fwa ankò, komisyon minisipal la kontan anpil pou akeyi nou nan lokal li nan kad lansman kan dete 2026 ki batize 500 jèn, 5 metye, 30 jou pou konstwi lavni w. Pou nou reyalize kan dete sa a, se gras ak sipò gouvèneman an, Premye minis Alexis Fils-Aimé, minis Enteryè ak Kolektivite Teritoryal la, Paul Antoine Bien-Aimé, delege Lwès la, Gérald François, san konte divès lòt manm gouvènman an ki pwal akonpanye nou pandan 30 jou jèn yo pral pase ansanm avèk nou, ki pral aprann 5 metye. Nou menm jèn ki prezan la jodi a, ki pral pase yon mwa fòmasyon sa a, komisyon an mande nou deja pran san nou, aplike tout sa pwofesè yo pral montre nou. Nou remèsye tout paran ki akonpanye jèn sa yo jodi a, paske yo fè komisyon an konfyans ki pèmèt yo la avèk nou, ki fè konfyans avèk yo bay pitit yo pou pase yon mwa avèk nou. Malgre sitiyasyon an difisil pou popilasyon an, paran yo detèmine pou konstwi lavi timoun yo. Kan dete 2026 lan se yon viktwa pou komisyon an. Viktwa sa a pwal kontinye kote nou pwal travay pou paran yo wè klè pou ane lekòl la nou konnen leta fikse pou 7 septanm k ap vini la a. Jèn yo, komisyon an konte sou nou. Nou konte sou pwofesè yo ki pral pèmèt pandan mwa kan dete sa a pou timoun yo byen aprann epi timoun sa yo, jèn sa yo ki prezan nan lansman an pandan mwa kan dete sa a pral aplike tout sa yo jwenn pandan mwa a. Epi yon sètifika komisyon kominal la pral pèmèt yo genyen, san konte avèk LFP ki pral pèmèt nou kòmanse travay sou metye a. Jan nou di an, sitiyasyon an difisil pou chak nou la ki prezan la, ansanm de jèn gason, jèn fanm ki prezan pou kalite sa a, m swete nou travay, konprann, epi lòt semèn, Majistra Betty, lè l bezwen yon jèn fi, lè l bezwen pran yon koup pou l fè yon bèl koup la yon lendi maten pou l vin travay, lè sa se yon jèn fi ki pase nan kalite sa yo, se li menm ki pral peye l. Se pa vre? O, o, m pa tande l non. Se youn nan nou, lòt semèn, M ap rele youn nan nou vin penyen Majistra Betty. Paske se li menm ki te vin a ide a, epi mwen menm avèk Majistra Jackenson, nou dakò, epi jounen jodi an, nou lanse kalite sa a ki pral dire 30 jou nan 2 sant nan komin Site Solèy la, se Lise Nasyonal Site Solèy epi Lise Duguay. Mèsi anpil dèske paran yo nou prezan la jodi an nan kad lansman sa a. An segon lye, m ap rele inisyatris pwogram nan. 500 jèn, 5 metye, 30 jou pou konstwi lavni. Ansanm, nou pral fè l. 500 jèn sa yo, k ap aprann metye sa yo, yo antre nan yon dinamik de reyensèsyon sosyal. Yo antre nan yon dinamik pou valorize jenès Site Solèy ki gen yon pakèt kapasite. Yo antre nan yon dinamik pou nou valorize chak grenn paran, fanmi anndan Site Solèy ki estime, ki vle wè pitit yo yon lòt jan pa rapò avèk jan sosyete a ap vann yo. Mwen swete nou chak ki la, pran kouraj nou, pran detèminasyon nou a 2 men pou n aprann metye yo byen aprann, nou gen yon sètifika k ap sèvi nou tout kote n ap pase paske nou te byen aprann. Fòmatè yo, yo se de moun ki kalifye, ki kapab, k ap byen fòme nou. An nou kolabore ansanm youn ak yo pou n bay rezilta. Pandan 4 semèn pou n byen fòme pou ke lete a byen pase. Mèsi tout moun, m ap avè nou chak. Dekorasyon evenmansyèl. Mèri Site Solèy, sou lidèchip Primati ak kolaborasyon Ministè Enteryè epi Delege Gérald François. Pou tout enfòmasyon ak enskripsyon, pase nan pou aprann yon metye. Yon premye fwa. Serigrafi. Site Solèy, 500 jèn, 5 metye, 30 jou pou konstwi lavni nan kosmetoloji, mawokinri, serigrafi, dekorasyon evenmansyèl epi reparasyon ak dekodaj telefòn. Fòmasyon sa a pral ranfòse otonomi, ogmante chans pou jwenn travay, devlope kapasite w pou rantre kann epi diminye enplikasyon jèn.